voye plis kòb pou ou. Sa ke w ap fè, kote papa w vre? Kote granmoun nan? Li la wi, kote? Ok. Sa pi fasil toujou. Men sa w ap fè. W ap ban m nimewo telefòn papa w, pandan se tan ou nan men m nan, m ap rele, m ap di konsa, si l pa voye, si l bezwen ou egziste toujou, l ap voye 50 000 dola pou ou. Epi konsa, plan ap bati, sa w wè. M panse se yon bon ide wi. Ebyen, m ap ba w nimewo papa m. Fè sa rapid, ou te sipoze fè sa deja. Men cheri, sa w panse si yo ta kidnape m, fò pa gen moun ki wè m. Cheri, men sa k genyen. Deja m deja la pou w deja. W ap lakay mwen, w ap fè kòm on, lè yo vle vin chache w la, w ap fè kòm on 2 semèn konsa lakay mwen, epi, annatandan kòb la pare. Aha, sa t ap chache sous kè li konn sou la. Ya, men lè sa m pral byen rejwa madanm wi. Oh, oh. Sa w wè. Satan vle enfliyanse m, ede m chache kòd fwaye pou m met nan ou lè w tounen pou m pa sot fware. Ede m pa jije sa fanm fè pou m pa tounen on anfware, pou m pa pran tout pou pa bon, pou m viv a yon non fwaye. Hello. Kòman m ka ede w? Mwen se yon jèn kretyen. Mwen toujou ap mache nan zòn nan. Dèfwa m ap evanjelize. M ap evanjelize moun ki poko repanti, ki poko asepte Jezi kòm sovè pèsonèl yo. Ah bon, e levanjil ou ba ou menm? M pa konnen si w fè sa deja. Wi, se levanjil la. Si m fè kisa? Si w konvèti deja, ou asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Bon, sa w di a la se yon gwo deba wi, asepte Jezi, bon jiska prezan m pa gen okenn pwoblèm de sa, men m pa gen fwa relijye mwen menm, m pa asepte, m pa anbrase okenn relijyon. Non, e Bib lan pale w, li pa fokis de relijyon, li fokis de lafwa w. Li toujou, yo di nan Bib lan, ke se lafwa w k ap sove w. Sa vle di, se pa relijyon an k ap sove w. Sa vle di, tout relijyon ou wè k ap goumen yo, ou menm si w ale, ou asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, ou pa oblije ale pou relijyon. Ou ka mache nan yon asanble ki fè w plezi. Men m ta konseye w pou w ale yon legliz ki fè w plezi, pou w priye Bondye, paske lè w ale legliz, lè w ale legliz, ou voye kri yo bay Bondye, Bondye toujou prè pou l tande w, pou l aji pou ou. Atansyon frè pa m, levanjil sa w ap ban m nan la, bon se vre ke m toujou renmen tande moun k ap bay levanjil yo, men levanjil sa w ap ban m nan la mwen, modèl levanjil mwen k ap preche de nos jours, sitou kote w di m ki rele legliz la, se youn nan bagay m ka di, se anndan l ki gen plis ipokrizi, ki gen plis bagay ki mal. Paske mwen menm m p ap gade sou sa yon moun fè pou m jije tout moun menm jan. Men legliz de nos jours yo plis kanpe sou aktivite kòb. Ou tande y ap di w moun lajan ameriken yon bò, moun 1000 goud yon bò. Yo, ou konprann? Mwen menm sa k fè m pa nan. Sa mwen eseye konprann ou paske e menm nan bib, menm nan bib la sa preche paske Bondye te di, Bondye te di konsa gen anpil moun k ap vini, k ap vini kòm fo pwofèt, y ap fè de mirak kòmsi se mwen menm k ap fè yo vre. Bon, kounye a, bon, eskize m wi, pa di m detounen w, men kounye a la, se menm sa m ta pral di w la, kounye a nou pa ka idantifye sa k fo, sa k vrè, paske nèg la, li reyini yon gwoup moun, ou tande l di w li fè moun wè l, fè kokobe mache, jiskaprezan ou pa ka konn kiyès ki vrè a, kiyès ki fo a. A tande frè pa m, non frè pa m, ban m di yon bagay. Depi ou gen yon fwa kretyèn, w ap konnen kiyès ki vrè avèk kiyès ki fo a. W ap konnen kiyès ki vrè Bondye avèk kiyès ki fo Bondye. Paske Bondye li menm li toujou prè pou l aji. Men li menm li pa aji avèk yon rapidivite. Sa vle di li toujou pran tan pou li aji. Sa vle di lè l ap aji an, se ou menm ki pou mete w an pozisyon pou l aji pou ou. De nèg sa yo, de nèg ki ap preche pou 1000 goud, pou 500 goud, nèg sa yo se de nèg ki vin fè lajan. Sa vle di sou pèp lan, ou menm ou pa sipoze ap gade sa nèg sa yo ap fè pou di, ou p ap asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Paske o dènyè jou an, gen, nou te pran o dènyè jou. Paske nou tout vini sou latè, nou te vini, nou pa t konn kòman nou te fè vini, se Bondye ki te kreye nou, sa vle di nou gen yon lè pou nou ale. Ok. Bon, kòm se ou ki kanpe, m panse ke si nou chwazi fè ti pale a, sa p ap deranje w. Mwen menm tou m ka fè opinyon pa m pase. Wi, ou ka poze m nenpòt kesyon sou afè Bib lan, sou afè. Bon, e pèmèt mwen di w sa tou, nèg k ap bay levanjil la pou 1000 goud la, pou lajan li menm, m pa gen pwoblèm avè l tou non, paske bagay la vin biznis kounya. E pawòl la di pèp pa manje balèn, konprann? Bon, m ka eseye konprann. Mwen menm, m gen yon tanperaman, m se yon nèg kòmsi m trè radikal. Depi yon moun ou kanpe m nan lari, Ou di m w ap ban m pawòl Bondye, m prè pou m tande w. Men levanjil nèg ap preche la de nos jours, bagay yo vin melanje nan men nou, sa vle di chak moun chache yon branch pou yo fè kòb. Genyen se levanjil la yo pran, genyen se politik la yo pran, genyen se tchatcha yo pran, nèg la di w se ougan. M pa kont pèsonn, men mwen menm lè yon nèg kanpe m nan lari pou ban m levanjil, m prè pou m tande w. Paske pandan m di w mwen pa gen relijyon an, mwen pa di levanjil la pa bon tou. Pandan ke w ap ban m levanjil la, m pa pral pran levanjil, m ka di levanjil kras la nan men pèsonn. Non, m p ap pran l. Tankou nèg la ap di m asepte Jezi jan l ye a, o dènye jou m pral nan syèl la. Non, m pa ladan l. Paske bèl machin nan, Bondye di nou tout sa k la nou sipoze domine l. Bèl machin nan pa nan syèl la m pral woule l, se la pou m woule l. Bèl kay la e pa anlè a m pral dòmi ladan l, se la pou m dòmi ladan l. Ok, mwen konprann ou. Men ou sipoze priye Bondye, ou sipoze travay pou sa. Non, m priye wi. Se pa rete w ap rete, moun ki gen bèl kay lan, se pa rete rete l genyen l. Sa vle di li travay pou sa, li priye Bondye, Bondye fè li gras, epi li gen bèl kay lan. Sa vle di gen moun ki te nan pozisyon ki pi ba pase nan nivo ki ba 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 nèt, m te ka di. Men Bondye pase avèk li, li priye Bondye, li fè Bondye konfyans, epi Bondye pase ansanm avèk li. Ou menm tou, si w bezwen bèl kay, ou bezwen bèl machin, ou ka toujou priye Bondye, met jenou atè, fè demand ou yo avèk Bondye, Bondye ap tande w. Se sa menm m pa vle a wi, sa m pa vle a ou di m la. Se pa priyè a sèlman k ap bay li, fò nou travay tou. Se sa k fè moun yo, majorite mesye ki bay tèt yo tit pastè yo, yo pran plezi yo fè moun yo vin nan jèn maten, midi, swa, lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, dimanch, legliz. Sa di li pa bay moun nan tan pou l al travay epi l di w Bondye ap ba w tout sa w gen bezwen. Men Bondye di w fòk ou travay tou. M pa kont ou etanke jèn ou pran son bèl inisyativ ou chwazi pran levanjil la men mwen menm m pap ba w manti m poko prè. Ou poko prè. Non. Men e bon pou m pran yon istwa biblik ansanm avèk ou m ap pran istwa de Ti David. Ti David se te yon jèn ki te trè imilye pa rapò avèk pwòp fanmi l. Sa vle di yo te mete Ti David nan gadò mouton. Se li ki t ap okipe mouton yo pou papa l. Men misye te konn pran swen mouton yo trè trè byen. Men yo te vin bezwen yon moun pou dirije kòm wa. Lè yo t al chache yon moun, papa se gwo pitit li yo, sa ki fè gwo klas, sa ki fè gwo etid, sa ki etidye nan inivèsite, se yo menm li te chwazi pou te reprezante kòm wa. Men pou plan Bondye, pou moutre w kote Bondye ka pran w byen ba pou l moute ansanm avèk ou, sa vle di li pran, lè yo prezante tout gran chabrak sa yo, Li mande Eli èske l pa gen yon lòt moun, yon lòt pitit. Eli di sa li genyen an pa ka reprezante. Men Jezi li menm, se li l t ap chèche paske li te vle ba yo yon egzanp. Sa vle di lè w ba, ou ka leve. Li te pran ti David, li te di, men moun k ap reprezante kòm wa a. Sa vle di sa k te pi ba a, e li menm ki vin. Sa k te pi ba a, se li menm ki vin wa. E li vin pi wo. Sa vle di ou gen jodi an ou gen dwa nan opozisyon, men depi ou fè Bondye konfyans, sa w ap fè a ou fè l dwat, Bondye ka leve w. Bondye ka leve w frè. Monchè, e pèmèt mwen di w sa etanke jèn, mwen ap bon mo Bib la, m felisite w, konprann, ou genlè konn anndan Bib la byen. Mèsi. E se pa tout jèn gason ki envesti tan yo nan Bondye, nan Bib konsa, ou konprann. Mèsi. E s on bon inisyativ, men ou pa lage kò w kòmsi nan fimen, bwè kleren. Bon, petèt si w fè l tou, e wa Bondye konnen w ka fè l an kachèt, men m pa wè w ban m aparans sa. Non, m pa fè l. Mwen menm tou, m pèmèt mwen di w sa, mwen pa aplike labib. Mwen pa aplike labib, mwen m se yon nèg m ap chèche konesans. Kote konesans lan ye mwen menm m prè pou m ret tande l. Men m pa anbrase relijyon, m te di w sa deja. Monchè m felisite w. E tankou jan w di m nan, e li t ap enpòtan, tankou si w ta gen lòt jèn ansanm avè w k ap ede w bay mesaj sa, tankou pou yo pa lage tèt yo nan yon ta de bagay, pito yo fè wout ke w fè a. Bon, sa se yon bagay m ap chèche lontan paske dèfwa se mwen k ap bay levanjil la pou kont mwen nan zòn nan, jèn gason yo plis kwè nan fimen bwè kleren, pafwa m pase nan plizyè baz, m pale ansanm avèk yo, yo rale zam sou mwen, yo kouri dèyè m. E bon, m di m pap fè bak paske se yon misyon Bondye voye m pou m ranpli sou latè, ke m fè misyon an, ke m mouri ladan l, m prale nan syèl, ke m pa mouri, m prale nan syèl paske m konnen yon jou le jou, travay lan ap pi difisil, latè ap vin pi konplike, mwen menm m ap toujou fè travay Bondye an paske m konnen gon jou m ap reyisi pou m ale nan syèl. M ap travay pou sa. Anben frè pa m, m te kontan wi, se te yon bèl ti moman nou te pase, pèmèt mwen di w sa, mwen menm m tolere li. Nou pa prete non. Monchè m te kontan ti moman an wi, kòm m te wè w t ap fè isi, mwen menm m ap fè isi. Petèt yon lòt fwa ankò nan zòn nan la nou ka rankontre. Bon, pou m byen di w, se mwen menm k ap remèsye w paske kòm etan yon jèn ki poko gen Bondye anndan w, asepte tande m avèk sa m ap di yo. E m wè se yon bèl inisyativ. ou trè saj anpil. M ta konseye w pou chwazi yon asanble ke k ap fè w plezi pou mache. Paske m wè w pa gen tèlman move ide nan tèt ou, paske ou asèpte tande. Mèsi, mèsi bokou. Monchè m pap ba w manti non, etanke jèn parèy mwen, si m ba w manti e kòmsi m te bay Bondye manti. Men paske ou menm ou pap konn si se manti m ba w men li menm li konnen. Nèg pa fin twò dwat ou konnen pa rapò vi ti mennaj bagay, m ap panse sou sa ok. Ebyen ok frè pa m, se yon plezi. Dakò. Kèt! Misye gentan ale. Chè oo, lè w pa gen zanmi se yon lòt bagay wi menn. M te ka eseye mande misye yon konsèy apwopo de dosye medam yo. Kèt, si m te ka wè misye. Paske bagay sa a, mwen, bon, se yon nèg m wè premye fwa, m pa vle misye al panse mal. Ban m mande misye yon konsèy. M gad si m wè l. Papa! Oh, papa. Eskize wi. M pa konn si w prese. Non, sa pa deranje. Monchè, sot nan lari a non. Monchè, etandone ke nou te fè yon ti pale, e m satisfè de ti moman an, men m fin ale wi, m di kèt, m pa vle pou w panse mal, ou konprann? Ok. Men etanke jèn gason a jèn gason, e mwen sanble yon nèg ki pozitif, se yon konsèy m t ap mande w. Ok, m ap tande w. Monchè, fò m di w sa, nèg pa fin dwat. Lè m di w pa fin dwat la, nèg pa fimen, nèg pa bwè kleren, ou konprann? Ok. Nou pa nan move zak, men ou konnen, nou pa fin twò ok. Ok. Lè m di w nou pa fin twò ok a, fin twò dwat la, nou pa fimen, nou pa bwè kleren, ou konprann? Ok. Nou pa nan manyen sa k pa pou nou. Men afè ti bagay ti fanm nan, ou konprann? Bon, m ka di se youn nan pi gwo pwoblèm. Monchè, sa w konnen k pase. Ok. Petèt ou ka ban m yon konsèy. Paske moun pa janm twò piti pou bay moun yon ide. Ou pa janm fin twò gran. Monchè, se yon demwazèl mwen rankontre. Men nan moman m rankontre l la, m pa t gen moun sou wout mwen. Sa vle di m pa t gen mennaj. Epi m rankontre demwazèl la, men se yon jou maten pandan m ap fè spò epi. Men lè m rankontre l, pou fizikman m tolere l, m renmen l. Li menm tou, m pa konnen si sa te mache, epi li menm tou li ban m bò nou vin pale, nou vin renmen. Men sa ka anviwon 2 mwa depi nou ansanm, 2 mwa wi. Men demwazèl la, pandan se tan ke m fenk renmen avè l, ou konnen lè w fenk renmen avèk moun nan, ou poko fin twò konnen l, ou oblije, ou toujou ap tcheke. Ya, ya, ya. Men kounye a, m oblije ba w verite, ou konprann? Kounye a, pandan ke m nan lari ankò, m ap mache, epi m gon lòt demwazèl ki kanpe m. Men demwazèl ki kanpe m nan, zòn nan genlè se bò lakay li mwen m t ap pase, epi li di mwen, èske nou nan pale, li di m èske nou ka pataje nimewo. Bon, jan l pale avè m, li di m ke li renmen m. Mwen menm ki gentan konnen ke m gen lòt demwazèl la ke m renmen, e m oblije di li, bon, yon lòt fwa m ka ba l nimewo a. Mwen ale. Nan menm jou sa ankò, m pa konn si se tantasyon, m rankontre yon lòt demwazèl ankò. Lòt demwazèl sa m rankontre a, men tankou moun yo konn di l genlè pran 2 sim, li genlè renmen fi, li renmen gason. Tèt chaje, tèt chaje, sa k ap fè aktyalite pou le moman. Kounye a, li kanpe m tou li menm, nou chita, nou fè ti pale. Paske m se yon moun m pa renmen refize moun. Lè nou fin pale, li atann ke m ta pral mande l nimewo. Lè m pa mande l nimewo a, li di m yon lòt fwa n a rankontre. Sa vle di tou 2 medam sa yo vin gen santiman pou mwen. Men dezyèm demwazèl la genlè, sa m di w ki pran 2 sim nan, li genlè t ap koze avèk demwazèl ki mennaj mwen an. Chaje. Men se pa yon dosye m ko fin konnen twò byen, m poko konfime l. Se pandan ke m ale kay mennaj mwen pou la premyè fwa, paske li di m l ap viv avèk yon sè l, mari l ap viv lòt bò, li gen yon timoun. Lè m rive nan kay la, m p ap ba w manti, kè m manke rete. Nan menm kay sa, m pran nenpòt 3 sipriz. Lè mennaj mwen an prezante m sè l, kiyès ki sè l? Se demwazèl m te kwaze ki te mande m nimewo a. E lè sè a prezante m zanmi an, lè m pa nan kay la, kiyès mwen jwenn? Se lòt demwazèl sa yo di m. Lòt demwazèl sa m tande ki pran 2 sim nan, ki renmen fi, ki renmen gason an, se sou li m al pantan ankò. Sa vle di toule 3 medam sa yo, sa vle di yo gen yon apwòch. Men sanble sa ki mennaj mwen an, li genlè pa t dakò avèk lòt demwazèl la, lòt demwazèl la te kanpe l sou pou l te koze avè l. Se pandan m la diskisyon an vin ap fèt, m rete m ap asiste. Men, lè mennaj mwen an prezante m sè l la, sè a rele Kimi, mwen wè Kimi an se yon moun mwen rekonèt. Nan menm moman m ap panse, m di wi m wè kote demwazèl sa deja. Lè m di wi m wè kote demwazèl sa deja, e ki se Kimi an. Men mwen menm m atann ke lè m vin tonbe sou 3 medam yo ansanm, m di bon, m delivre. Paske mennaj mwen an gentan prezante sè a, li di m se mennaj li. M panse ke li gentan konnen m se mennaj sè l, li pa t ap sou dosye sa ankò. Men li menm li gentan kouri di sè a, non li pa rekonèt mwen. Men sè a sispèk ke nou rankontre deja pou jan ke m vin ap domine. Men kounya m pa wè kijan frè pa m pral bay sè a verite ki se mennaj mwen an pou m di l m te rankontre avèk sè l la deja. Pandan sè a gentan di l non nou poko rankontre. M pa vle l al pran sè a pou yon vye moun. Ou konprann? Bon, mwen menm, konsèy m t ap tande w avèk anpil atansyon. E deyò a se sa k ap fè aktyalite. Medam yo se sa y ap fè ase deyò a. Sa vle di depi yo wè ou bo ti gason, yo bat pou yo kole nan kòsaj ou. Men m pa gen kòb, m pa bo ti gason, m pa bo gason. Non, sa vle di, medam yo gen kòb nan men yo pou le moman. Ba yo konplike nan men m, ba yo. Paske yo gen dyaspora k ap voye kòb ba yo. Wi, e pandan w di sa, wi, mari l. Bon, li di m li pa avèk mesye a, men papa pitit li a pa, li pa Ayiti. Ya. Yo gen dyaspora k ap voye kòb ba yo, yo menm depi yo jwenn ou nan lari a, yo wè w ka ba yo. Sa vle di, jere yo byen, yo toujou prè pou yo kole sou ou. Sa vle di, ou menm fòk ou fè anpil pridans avèk sa. Sa vle di, kòm nou menm, kòm nou gen yon emisyon sou Facebook lan ki se. A, ou fè emisyon? Wi, nou gen yon emisyon ki se RVC, ki se ribrik. Pandan w di RVC, vizaj sa pa enkoni pou mwen. Men nou sou YouTube tou? Wi, nou sou YouTube. Ok, ok, ok. Sa vle di ki se ribrik Verite e Konsèy. RVC. RVC. M pase sou li men m pa twò fokis sou li. Sa vle di se konsèy yo bay yo menm. Nou pote konsèy. Si ou gen yon pwoblèm, sa vle di ou vini avèk pwoblèm lan, ou pataje pwoblèm lan ansanm avèk nou nan gwoup lan. Si m byen konprann la, pou yon ti nèg piti, se pa sèl levanjil la w bay? Non, se pa sèl levanjil la. Sa vle di n ap travay pou sosyete a. Ok. Pou n fè sosyete a plezi e pou n fè Bondye plezi tou. Ok, ok. Paske gen jèn ki an difikilte, ki ta bezwen de konsèy, ki pa jwenn moun ki pou pote konsèy sa yo pou yo. Sa vle di nou menm nou ofri tèt nou, nou ofri tèt nou pou nou pote konsèy pou jèn yo. Paske pou le moman, nou wè sosyete a anvi deprave nan men nou, sosyete a ap mache degringòch. M pa konnen si se retou Kris lan ki prè, ki prè ki fè sosyete a ap mache konsa. Sa vle di sou ribrik e konsèy. E ou di mwen RVC, e m kwè m se ribrik e verite e konsèy. Verite e konsèy, Ok, m pral branche, m pral branche. Men èske pa gen yon nimewo, èske yo pa gen WhatsApp? Wi, nou gen nimewo. M ap jwenn li anba l? Nou poste nimewo a anba l. Ok, m ap voye, m ka voye l? Ou ka voye e pwoblèm ou genyen an, epi nou menm, nou gen yon staff. Ok, ki ap Nou pral chita, nou pral analize pwoblèm nan, epi nou pral pote de konsèy pou ou k ap fè w plezi. Ok, ok, Sa vle di pou jwenn yon solisyon avèk pwoblèm nan. Paske medam yo deyò a, se sa sèlman y ap fè. Depi yo wè w bo ti gason, yo kroke sou ou. Sa vle di yo pa bezwen konnen, yo va gache vi w. Sa vle di se sa yo fè pou vi yo menm. Yo gen dyaspora k ap voye kòb ba yo. Ok. Mwen menm m ta eseye w, ale e depi jodi an ou ka moute sou telefòn ou. Wi, dèk m rive m pa fè sa. M pa renmen mache avèk telefòn. Ou konnen peyi a pa gen sekirite. Lè w fin redi, ou sanble ti kòb achte telefòn nan epi nèg la kwaze w li pran l nan men w. Ou konprann? M pa mache avè l. Dèke m rive, m pral moute pou m swiv emisyon e m ap tou voye mesaj la pou m di yo men kiyès mwen ye, men ki pwoblèm ke m gen, nan kisa, nan ki konsèy yo wè yo ka pote pou mwen. E pèmèt mwen di w sa tou, mwen vin nan yon sitiyasyon kòmsi m pa vle parèt pou pa bon, men nan menm tan tou m pa vle pou m al parèt se mwen ki bon epi pou medam yo pou m al moutre ke se yo ki pa bon. Paske lòt demwazèl la ki se zanmi sè mennaj mwen an, Li poko janm di si li rekonèt mwen tou li menm. Yo prezante, li prezante m li, li gentan di m li pa gen mennaj. Pandan li devan mennaj mwen an, sa vle di se yon sitiyasyon ki vin konplike. E mwen menm, se mwen ki gason, se mwen ki pou jwe pou m sòti ladan l. Ou konprann? Pou m pa parèt lèd devan medam yo. Mennaj mwen an, m pa vle twonpe l. Men, e sa vle di ke m pa vle kòmsi pou m antre nan yon sitiyasyon, pou se mwen k al mete divizyon antre de sè yo avèk zanmi yo tou. M vle soti, m vle soti pwòp e m vle medam yo soti pwòp. Men mennaj mwen an, pèmèt m di w sa m p ap negosye pou youn nan medam yo. Bon, e sa fè. Si e te lontan m te vagabon, m p ap ba w manti, m t ap plwaye tou le twa m fè yo fon sèl. Men m chwazi kòmanse amelyore vi m, ou konprann? Non, e sa k fè mwen voye w pou w ale swiv emisyon nou an epi ou pral prezante pwoblèm nan epi w ap pote pwoblèm nan ba nou. Ok. E nou pral chita an staff pou nou rezoud. Pou nou ba w de konsèy ki ap fè w plezi. Sa vle di e sa k fè mwen di w ou mèt branche emisyon nou an sou Facebook lan. E m ap ba w yon referans biblik. Kote lè w chita ou p ap fè anyen, ou pa tèlman okipe, ou ka li l epi eseye konprann li. Ki se Eklezyas chapit premye vèsè 12. Sa vle di l ap ba w. Bon m gen bib wi, m gen bib wi. Menm lè m pa pratikan, ou konprann, m pa. Men m gen bib, m gen bib. Lè m rive m rive la m pral fè sa. Bon, m ap eseye w tou, m ap konseye w pou toujou li labib ou paske bib lan se ladann verite a ye. Verite a se nan bib lan l kache. Bib lan pa gen manti ladann. Sa vle di se pou w li labib lan, ou mande Bondye konpreyansyon pou konprann li, e gen kèk bagay w zye w ap fin ouvri sou yo. Sa vle di w ap wè de chwa pou w fè nan sosyete a avèk de chwa pou w pa fè. E sa fè m plezi pou dyalòg la epi ou te chwazi m pou m pote yon konsèy pou ou. Kòm mwen tou ba w referans sou Facebook lan pou w ale tande emisyon nou yo, nou sou YouTube lan tou, kote n ap pataje dè zide, nou gen yon feyton tou, nou gen yon feyton ki se Respekte Kouraj Dyaspora. Ah bon? E tout sa ladan l, e m ap tann ou, m ap tann ou, e pou nou kolabore ansanm. Bon, zanmi pa m, eskize wi. Eskize, pandan w pale de feyton Respekte Kouraj Dyaspora, monchè, se nan yon sitiyasyon konsa ke m sispèk m vle tonbe, paske pa bliye deyò a gen danje ladan l, tout moun pa gen menm konsepsyon. Gen moun ou ka fè l yon bagay ki mal, li rete, li pa di w anyen. Li kite Bondye aji pou li. Men gen moun tou, otomatikman ke w fè l, li tou chèche vanje li menm. Wi, se sa. Mwen remake ke mennaj mwen an, pa bliye ke nou pa gen anpil tan depi nou ansanm, se yon fi kòmsi m ka di, o nivo de pataj ki vrèman ouvèt, ki vle pataje avè m, manzè gentan ap achte rad pou mwen, bagay, men mwen menm m pa vle. Se sa k fè m pral eseye mete plis kontwòl pou mwen. Pou se pa lajan papa pitit li ap voye pou okipe timoun nan pou l ap pran pou l ap ban mwen. Paske m respekte kouraj mwen, m respekte kouraj moun. M oblije respekte kouraj dyaspora a tou, paske se redi l al redi li menm li travay. Pa gen okenn peyi nan mond lan ou pase ou wè yon pye lajan k ap simen lajan. Dyaspora li menm se travay l al travay tou pou l fè kòb li a. M respekte kouraj dyaspora. M ap swiv plis pou m wè si se yon bagay konsa mwen menm pou m ka eseye pa pran anyen nan men l. Monchè, se te yon plezi. Paske lè w ap gade, si yon moun fè yon lajan epi yon lòt ap gaspiye l, li pa bon paske se redi l redi. Bib lan pale w de travay, sa vle di gon jan pou travay, ou sipoze travay pou manje. Bon, jiska prezan m pa gen prèv de sa non, men kòm m poko mande l ki kote l ap travay, m wè l toujou gen kòb nan men l, li toujou ap envite m soti, dèfwa e mwen k pa ale, paske m pa leve nan pwogram, m pa yon nèg ki renmen plezi. M pral eseye enfòme plis pou m wè kòb sa yo ki kote l jwenn yo, ou konprann? M pa kouri di se kòb misye. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò frè pam. Nenpòt lè ou ta bezwen nou, ou ka toujou kontakte nou sou nimewo telefòn nou, nou gen sou Facebook lan, sou YouTube lan, epi n ap pataje ide ansanm. Ou wè, m wè se nan kominikasyon moun ap konn moun, m pa t janm konnen, se vre m pa t konn pran tan pou m gade emisyon, m pa t janm konn si w te tout moun sa yo, si w te fè feyton, emisyon. Wi, nou fè. Enben ok, sa k fè yo di lè yon moun nan lari ou pa sou je. Se yon plezi frè pa m. E emisyon an se chak kilè m ka branche? E emisyon an se chak dimanch nou fè l. Ok. Se chak dimanch ou ka branche, ou ka branche chak dimanch. Ni sou YouTube la ni sou Facebook. Ya, sa vle di ou sou konsèy e sa ou pral mande nou yo, nou gen dwa pran yon ti tan pou nou reponn ou. Sa vle di, menm ke ou wè nou. Sa vle di fò staff la analize l. Fòk nou analize l avan, fòk nou fè deba sou li avan, jis pou nou ka pote de bon konsèy pou ou, k ap fè w plezi ou menm. Ah, ok, ok. Sa vle di nou, avan nou ba w repons lan, fòk nou analize yo avan. Ok, sa vle di la lè m rive, non sèlman ou ban m yon referans biblik pou m al gade l byen, m al metrize l, e lè m rive, m ap jwenn RVC, ribrik, verite e konsèy. Sa vle di lòt emisyon nou fè deja, m ap wè yo. W ap wè yo. Dakò. W ap wè yo, epi tchaw tchaw. Enben ok, dakò. Ebyen dakò frè pa m, se te yon plezi pou m te kwaze ansanm avè w. Non an se Edime Jean Gardel. Ou menm ou se? Se Dimi Edime. Dakò. Eduardo non datis mwen. Dakò, dakò. Misye gen yon jan nan lari an toujou. Mwen m panse defwa m konn ap pase nan baz yo epi m wè se nèg k ap fimen lè m ba yo levanjil la se kouri y ap kouri dèyè m. Epi m kwaze avèk yon jèn ki poko menm asepte Jezi kòm sovè pèsonèl li epi konsa l chwazi pale ansanm avè m. Sa vle di gen jèn ki edike toujou nan sosyete a. Sa vle di se kòmsi m te ka di se politisyen yo k ap kraze jenès lan. Gen jèn ki vle itil tèt yo, ki vle aprann, ki vle tande moun k ap pale, k ap pote bon konsèy. Men sosyete a rann yo, sosyete a rann jèn yo e vin lage nèt nan sa k pa bon. Men m byen kontan pou jèn sa menm ki pran inisyativ sa, ki chwazi tande moun k ap pale pawòl Bondye a. M kwè Bondye ap fè travay pou li kanmenm, Bondye ap fè l. Ki nèg ankò menm? Shit, m kòmanse pral ba lari a vag wi dò. Pase m ba anwo m ba anba menn. Bann sa k pase la menn? Zòn nan kòmanse frèt. M pral wè si m wè sa wè ki ba a menn. Paske nèg sa yo ka lage nan manm nan anlè a. M pral wè, m pral gade pou m wè. Shit menn, sa e pa LPD menn. Oh, gad patnè m nan menn. Yo depi lè misye t ap pale de ti fanm sa menn, misye fin damou menn. Shit menn. Ah. Bon, apèn ta ti kou la wi bro. Sa k cho? Ah, menm kòb m wè pa gen nan zòn nan, di m non. Ah, monchè menn, mwen ap fè kaka menn. Bon, afè w ap byen pase menn, w ap ban m bri a. M pa konn pa byen pase menn, dayè boul fanm. Ah menn, ou byen konnen kijan lari a ye, pa gen kòb menn. E sèl manch mwen ki te sove lavi an m nan lè a la m pa gen sou mwen menn. Yo menn, pandan w ap di sa la menn. Mwen pa vin fè kaka la non menn. Genlè ou damou menn. Depi lè ou t ap pale m de ti fanm nan menn. Pa janm wè w ankò pase bò baz mwen. M pa lari a ankò, e pa lari m ap fè menn. Eh, an palan de sa menn, pale m de wa ti fanm nan. M pa ba w manti, m gentan fè manzè monchè paske w konnen m pa nan blag anpil. Chat menn! E de twa mo m gen pou m di monchè. Manzè yon kannannan menn. Ah monchè. M konnen l te di konsa l pa renmen gason menn. Li gentan abitye avè m deja, li konn tout sa m ka fè, li konn tout sa m posede. Yo, yo, tout di m èske fanm sa menn se yon fi w ap rete ansanm avè l paske. Ah monchè, ou gentan konnen kijan bèy yo ye. So, lari avè lariz, nou toujou kanpe an stil. Yo, yo, di sa menn, paske m pral jwe dènye lè a sou li. Fanm nan konn ap ba w frapman an, di m. Ah, ti fanm sa monchè, ou konnen m rekipere madanm mwen pi rèd monchè. Bon, pandan w ap di sa la menn, m gen yon pwogrè ansanm avè l pou mwa desanm. Ya, ou toujou gen pwogrè ou menm. Ya, ou toujou konnen sa monchè. M panse se ti pastè, e fè bèy mouvman. Ti pastè, men, ti men. E zam nan nan senti an, sèl li m konnen. Ah bon, men, pa di sa monchè. Ou di m ti pastè m ap jere men. Yo, nan palan de sa menn, gen lè ou bay lekòl la vag nèt wi menn, pa janm wè w. Defwa lè yon lè konsa, lè fini ti kòb yo voye mwen sa, e ti kòb pou m kwit monchè, pou m swiv avèk madanm mwen menn. Kaka misye ap di la menn. Lè fini nan moman sa ki lekòl sa menm? Kote m gen tèt pou m nan reflechi dò. Yo, yo, lari a ladan, men lekòl la ladan tou, edikasyon se kle li ye. Epi m pa gen tan pou m nan etidye ras, lekòl isit bòs. Pou kesyon de leson yo. Anben ok freo, w ap wè sa. N ap kwaze, yo, ban m check nan baz tande freo. Yeah, pa cho. Ou konnen m ap check ou. Nenpòt lè kòb la tonbe, m ap check ou. Dakò. Sa tou street men. Kèt men. Yo, misye banm tanperaman gangster wi men. M te vle mete misye sou kou nan afè kidnape mennaj mwen an wi. Men m pa vle pou misye ay trèt mwen menm. Shit. Ah. M pral reflechi sou sa avan. Respekte kouraj dyaspora.